Bonjou oubyen bonswa ak tout moun ki gen posibilite pou gade videyo sa. M panse li t ap fè w plezi anpil si w ta konnen istwa jèn gason sa, kòman lavi l te ye lè l te rive nan peyi kote l ap viv lan. Se youn nan rezon nan tout destinasyon l, li deside pou li prepare yon nouvo feyiton ki ap titre La vie de Valens en Équateur. Nan feyton sa, ou pral aprann anpil bagay de istwa lavi l. Lè l te rive nan peyi a, kòman sa te ye, imilyasyon ke l te pran, istwa kòman sa t ap pase pou li, kisa l t ap fè, kòman l te viv, kòman l te rankontre ak madanm li, lè l te gen piti moun, kisa l te konn fè avan, jis rive jodi a kote li ye a. Ou menm ki ta renmen al gade nouvo feyton sa, gon sèl bagay w kapab fè, ale sou YouTube lan kounye a, make Valens Équateur epi abòne ak chanèl la. Rete swiv nouvo feyton ki pral vini an. L ap trè enteresan, l ap atire w anpil, ou pral aprann anpil bèl bagay ladan l. Mèsi ak ou menm ki pral fè sa. N ap rankontre nan nouvo feyton ki pral vini an. Mèsi.